gason, m gon vye klòch fò l sonnen, so m gon vye laza fò l vin tonbe, so m kanpe la fò m benyen, so gen de bagay fò m fè. So, m gen dwa jis poze, m di bon, ok, m ap poze pou ti tan sa la, ok, m ap fè l lè m kapab, m pa prese, m pa prese, m pa prese, men pa paske w pral pale de mwen non, si se pou pale w pral pale, madanm mwen te ka antere jodi a la, demen si Dye vle m bon moun wi. So, ey, èske rete fè 10 an ap fè l vini ankò? Li p ap tounen ankò. Men lè m te fè 10 an sa ap fè l tounen, li p ap tounen, li p ap leve ankò, se ale l ale. Pa respè, m jis poze m. Paske pou m di yon moun kounye a, si w wè m pa di bon, m pral kouri marye kounye a, se pa paske madanm fèk mouri non. M gen dwa pa chwazi marye kounye a, paske m di m ap chèche sa k bon pou pitit, paske depi w gen pitit ou pa ka wè tèt ou sèlman. Ou pa ka wè w pral pran yon moun paske kè w renmen, epi w jis chwazi bon m pral pran yon moun kè m renmen. No! Paske timoun nan tou fò l santi l alèz nan chwa ke w ap fè a, sa pèmèt ke ou ka wè m di bon, gen bagay m poko fè, men e pa pou sa moun pral di, paske m gen pwòp devwa m, m gen dwa m pou m fè sa m vle ak tèt mwen. So chak moun k ap gade m la, nou gen dwa nou pou n fè sa n vle ak moun nou. Se bann panten pwotestan yo k ap vyole dwa moun, k ap vin sou ou, k ap vin di w ou pa ka fè sa a, ou pa ka fè sa a, ou pa ka fè sa a. Mwen menm m ap di l ankò jodi a, yon moun ki chwazi mete yon alonj, se nan tèt li li mete l. M pa gen anyen pou m di l, m pa gen pou m di li pral nan lanfè, se pa nan tèt mwen li ye, se nan tèt pa l li mete l. Sa se li menm, se chwa l e se dwa l. Li gen devwa l, li fè devwa l. Oke, li fè afè l, paske tèt li se li pou pran swen l. Dye ba l yon kò, se li pou pran swen kò a. Li vle mete sa l vle nan kò l. Se si l mete sa l vle nan kò l, si Dye gen yon pwoblèm avèk sa l mete nan kò l la, il ne revient qu'à Dieu ki ka di li, a, entèl, m pa vle sa nan kò a. Se menm jan avèk yon madanm, mwen menm, oubyen yon mari, madanm nan mete yon bagay sou li, mari a santi l konfòtab avè l, epi yon moun devan ap di sa entèl met sou li la, ki melo a sa entèl ap di. Bon, mari a, depi mari a konfòtab, e menm jan wi Bondye ye. Depi Bondye konfòtab a yon bagay ki sou ou, ki melo a sa moun ap di? Hein? Ou pran, si w pran yon gwo mayo oubyen yon gwo pantalon, ou mete sou nenpòt 10 moun ka antre ladan l. Bon, depi madanm nan renmen l, mete kamyon w sou ou, ki pwoblèm ou genyen? Si ou pran tchòk la ou met sou ou, mete vye tchòk ou ka pran konbyen moun ka antre ladan l nan? Sa se paske madanm nan renmen kamyon an k sou ou a, men si l pa renmen l, ou p ap bèl. Men si w mete kamyon w sou ou, epi lè w sot deyò a, yon moun ap di gade gwosè pantalon m nan. Ey, li pa regade w. Madanm li renmen l konsa. Levanjil la pa rive jiske la pou n ap vyole dwa moun. Moun nan jodi a li achte yon lès, l achte grèf li met nan tèt li, se nan tèt pa l li mete l. M pa gen dwa pou m ap vin oryante lavi pa l, pou m ap vin rantre nan vi l dirèkteman, pou m ap di l men sa pou l fè ak vi l, paske lès lan se pa mwen k achte l, sa se premyeman. Dezyèmman, chèk la, kòb la se pa mwen k ba li l, se pa nan pòch mwen l foure men pran l, se travay li travay li fè kòb li, sa se twazyèmman m pral antre ladan l. Moun nan li menm, li vle pran swen tèt li, li santi swa cheve a yon ti jan bagay, li vle parèt bèl l ap soti yon kote, ou menm ou parèt sou moun avèk figi w tankou marinad, byen byen gra, epi w parèt w ap di entèl ou met sa a, se ajan di dyab, ajan di dyab, ajan di dyab kisa? Ajan di dyab, ajan di dyab la pa di w tou twò gwo tou, twò fat tou, manyen al fè love you for life, manyen desann nan grès ou yo, men gwòsè w tankou yon vye kamyon kole nan labou, ou pa janm wè tou levanjil la mande tou fò w ti jan, fò w sexy tou, ou rete la tankou yon vye kawoutchou k fèk fèt ki bay chaje klou ladan li. Manyen rele sou tèt ou tou. Men paske jalou jalou, ebyen gwòsè gwòsè pil vant ou te kon sak chabon ki ouvè move kote. So, moun nan ap pran swen tèt li, ou gen pwoblèm a sa. E moun nan tou pa konn bay pwoblèm. Chita, li bib, manje, fè vant ou anfle, fè, men gwòsè machwè w tankou vye pye k pran ledven, men fè machwè w gwo, epi w ap preche moun levanjil, entèl sa se sesi, entèl sa se sela. Sispann rantre nan vi prive moun. So, moun k ap preche levanjil, respekte vi prive moun. Moun nan fè sa l vle ak tèt li. Yo, laj pase laj. Apèl sa a m pral fini wi souple. Paske m p ap rete pou lontan e m p ap gen chans pou m jwe lòt videyo yo paske lè a ap mache. E se si yon moun ki ta vin kanpe nan figi m pou vin di m monchè pastè men sa pou fè, m ap manke w dega. Ekskize m ekspresyon an wi, m ap manke w dega. Mwen gen dwa pou m fè sa. sa m vle avèk tèt mwen, ak kò Bondye ban mwen an. Se pou mwen li ye. Li rele m chè mèt, chè mètrès. Ou pa ka vin di m sa pou m fè avè l, ni kòman pou m jere l. M pa janm di w sa pou w fè a po w. M pa janm di w sa pou w fè a tèt ou. Men w pa ka vin di m sa pou m fè a tèt mwen. Kò sa m genyen lan, e pa vèsè Labib k ap vin benyen l. Se mwen k pou pran swen l. Lè m leve lèmaten, se pa yon vèsè k pran m k al benyen m. Se mwen k pran swen m. Se ou k al benyen. Lè m ap benyen, ou pa konnen. Lè m fatige, ou pa konnen. Lè m ap rilaks mwen, ou pa konnen. Lè w wè m soti nan lari a byen bèl, kite m bèl. Ou vle mache ou menm san koutcha, m ap mache san koutcha w. Men pa itilize levanjil pou w ap mache konprann ou ka manke moun dega. Gen jan w preche se vyole dwa moun li ye. Non. Ou pa ka vin di yon moun Jezi se tout sa w gen bezwen. Sa se vyole dwa moun li ye. Se moun nan ki pou konnen si li bezwen Jezi. E lè w wè l bezwen Jezi a, ou wè lè l pran l, ou pa bezwen fòse l nan anyen. Bon, pou kiyès kò l ye? So, Pou li kò l ye. Ou ka chwazi fè sa w vle ak tèt ou. Paske tèt ou se pou ou, men pa bliye, ou gen yon bagay anndan w k ap di w, lè w fè yon bagay, ou poko janm santi ak tèt ou.